Ekselans, èske ou gen madanm ak pitit? Paske papa m toujou di m diferans ki genyen ant yon papa ak yon pay pwa. Yon papa se yon gason, aprè li fin gen yon pitit, depi lè sa a li konsidere tèt li kòm papa tout timoun li rankontre sou chemen l. Ke l konnen yo, ke l pa konnen yo, li toujou vle pwoteje yo. Yon papa toujou chache konprann doulè yon lòt papa paske l devlope yon sansibilite patènèl. Li natirèl. Men, yon pay pwa sou bò pa l, se yon egoyis ki pa gen pyès sansibilite pou pyès timoun. Menm si timoun nan ap mouri devan je l, sa pa deranje l. Jan non an di l la, selon papa m, Mesye Prezidan, yon pay pwa se yon fatra papa. Ekselans, gade foto sa yo byen pou wè. Mesye sa w ap gade la a, m rele l Jimmy. Ou ka wè jan l met ajenou nan mitan lari a devan yon gwoup polisye k ap ba w sekirite kòm prezidan. Gwoup polisye sa yo, yo pa la pou atake bandi k ap touye moun tou vivan, men yo tire sou pèp la, touye yo pou yo pa pase menm nan riyèl bò lakay ou. Gade byen jan ajan polis sa yo anbwase l. Li pa ni sou arestasyon, li pa fè pyès krim prezidan. Li jis se yon viktim de iresponsabilite w ak echèk ou etanke lidè. Mesye Jean, soti 2 pou rive 3 avril ki sot pase a, andedan Dèlma, bandi Viv Ansanm anvayi zòn lakay Jimmy. Yo rantre lakay li, yo touye madanm li, yo touye pitit li an prezans li pandan l ap gade. Apre sa, li pete kouri l al jwenn polisye yo. Bizaman, li pa mande sekou, li pa mande jistis, ni li pa mande Leta pou dedomaje l. Li mande pou polis yo tire l tou, paske li pa gen pyès rezon pou l ap viv toujou. Devan je l, li wè espwa l k ap ale. L ap gade pitit li k ap trepase, pitit li ki toujou pran l pou ewo, madanm li lè l ak li ki santi l an sekirite pou l afwonte menm lyon, men y ap rache yo devan je l. Li konnen yo inosan, li konnen yo pa fè anyen ki mal, men l pa ka defann yo. Li santi l echwe etanke papa, li santi l echwe etanke mari, sa k pi mal la, li echwe etanke gason. Mesye Prezidan, m kwè w konnen sa m ap di a, men ou pa janm di anyen sou li. Prezidan, si w gen pitit, aprè ensidan Eliana, kote bandi voye jete nan yon boukan dife, yon ti bebe fenk fèt boule l tou vivan devan je manman l. Aprè ensidan Jimmy an, kote bandi touye tout fanmi l, madanm li, pitit li devan je l, epi w pa di anyen, ou pa fè anyen pou sa. Bandi sa yo kontinye ap mache, y ap taye banda, kontinye pran zòn. Ban m mande w prezidan kilès ou ye? Èske w se yon papa oubyen w se yon pay pwa? Ou pa bezwen reponn, pèp la konn repons lan deja. Ayiti, libète, egalite ou lanmò. Viv yon revolisyon, viv yon Ayiti tou nèf.